timoun ki nan setyèm ane, timoun ki pa nan gwo laj, menm timoun ki poko menm fòme menm, yo fè kou a nan klas la, yo montre w diferan pozisyon. Lè yo montre m diferan pozisyon, m al lakay mwen, m kwè m t ap fè swa senkyèm ane oubyen sizyèm ane lè sa, ya, anviwon tan sa yo, nouvo, e bon bagay ki, Oubyen ki hors de société a, kòmsi sa pa dwe fèt, etsetera. Donk, lè yo fè edikasyon seksyèl mwen, yo fè l nan sans pa yo. Kounya la, se paran w. E tout sa yo te gen ladan l, ou ka imajine y ap montre yon timoun sa nan lekòl li, san konsantman paran l, san konsantman paran l. Epi yon moun ki konseye konjigal, li vini, li montre legliz li ke li grandi avèk, li montre, li ankadre, l ap montre tout sa, li gen kalifikasyon pou l fè l. Mwen menm, menm kalifikasyon nou yo nou pa t konnen. L ap montre yo sa, epi sa se yon eksplozyon. Bon, èske se yon pwoblèm kiltirèl? Èske se yon pwoblèm de nivo sosyete nou an genyen? Èske se yon pwoblèm de konpreyansyon oubyen èske se paske se ou k fè l? Tout kesyon sa yo, nou ka poze yo, paske an reyalite, nou genyen yon entènot ki di, enfin, je réalise que seuls les blancs sont romantiques. M pa konnen si se yon fransèz ki ap gade l, m pa ka di w si se yon ayisyèn k ap viv an Frans, men m t ap li kòmantè li a pou l di pastè sa a, an fransè, li di, pastè, bravo, très belle formation, e li vin reyalize ke seuls les blancs sont romantiques. Paske te gen anpil moun ki t ap pale anba live la, ap di pou c'est très bien, men nou pa t renmen sa, etsetera. Men li menm, mwen l konprann sa. M pa konn si nan sosyete l ap viv la, m pa konnen kisa k te nan tèt li. Donk, sa vle di, èske se yon nivo kiltirèl? Èske se sosyete a? Èske se paske se pastè Amel Lafleur ki fè l? Èske se pwoblèm sosyete, kilti, oubyen èske se ou menm ki pran egzanp lan, ki bay rezilta boum sa k genyen pou wikenn nan, nan fen dane a? Kisa k fè sa menm? Bon, lè w ap fè yon etid, yon etid sosyo-espirityèl, m pa kwè se sa m di a k gen pwoblèm. Vwala, fò nou poze kesyon yo. Paske. E ekskiz la se pa pou fòmasyon an ou vin mande ekskiz la. Non, wi, m mande eskiz èske sosyete a deranje? Vwala, vwala. Fò n fè presizyon sa a. Se enpòtan. Dakò? E ou gen dwa, m gen dwa konn, m konn kale yon, fwete yon pitit mwen. Lè fini m mande l padon. Ok. M mande l padon dèske. Se pa ke koreksyon an pa bon. Se pa ke koreksyon an pa bon. Ok, ok. Men di fèt ke kou a fè l mal. Ok. Kou a fè l mal, men objektif mwen se te koreksyon. Waw. Men yo la. Lè fini m pase men nan kou l. Waw. Nou pa fin bat nou di l rete kò w. Non, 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 non. Sa pa janm fèt. Sa pa, li pa edikasyon, li pa fòmasyon. Lè w fin disipline yon timoun, lè w fin di li aksepte koreksyon an, se pase men nan kou l pou montre l c'est un père, c'est un papa, c'est un papi, c'est un ami. Antouka, Pastè Armel Lafleur, sosyete ayisyèn nou an, li lwen. Paske sa w ap di a la, se la bonne pratique de nos, des parents haïtiens. Fin bat timoun nan epi deplase sou mwen la pitit, deplase w la. Sa a se bagay nou wè, nou wè souvan. Tandis ke ou pa konn sa yo rele psychologie de l'enfant. Tandis ke psychologie de l'enfant an, lè papa l oubyen manman l fin. Sa se la bonne éducation. La bonne éducation. Alò nou gon pwoblèm nan sosyete a, jounalis Raphaël, sosyete nou an vrèman akayik. Alò lè m di akayik, sosyete ayisyèn nan, lè nwa tou, menm Duty fè m pa de sa, li di menm lè nwa Ozetazini yo pa fòme. Menm lè nwa Ozetazini, anpil pi wo estatitik pou moun ki pa gen fanmi tankou papa kite kay yo, se pou lè nwa. Pi wo abòsyon ki genyen se pou lè nwa. M pa gen dokiman yo avè m, men si w al fè rechèch, ou se yon moun ki vle konnen plis, ou al fè rechèch, w ap jwenn se lè nwa Ozetazini ki plis gen papa kite kay yo, epi manman ap leve timoun yo pou kont yo. Sa fè w ap wè lè nwa Ozetazini gen anpil diferans ant lasosyete nwa e lasosyete blan Ozetazini. E bak pou kòmantè moun nan te fè a, ke les blancs sont plus romantiques. yo jwenn papa yo, manman yo anndan kay, leve avèk yo, e poutan lè nwa, anpil fwa, yo fè pitit jèn, epi papa a kite. E mwen menm m te leve nan yon lekòl kote ke m te wè fi ki ap vin ansent, antre anndan klas, tou ansent. Papa kite avèk jèn fi m te konn jwe dè spò, paske m te yon spòtif anndan high school mwen, jèn fi yo, yo gen mennaj yo, yo ansent, papa kite, se konsa l te ye, e lekòl mwen te domine pa la race noire. Ok. Se enpòtan. Donk ou ka wè diferans lan, men premye lanmou, premye ideyoloji, premye nosyon de l'amour de yon bòn fami, mwen jwenn li lakay nwa. Poukisa? Mwen gen yon papi konsa, mwen gen yon manmi konsa. Ou pa konn si w sezi. Donk sa vle di sa se yon etid an pwofondè k pou fèt. E sesi, m poko fini avèk etid la. Ok. M pale sèlman tou de pwogrè. M gen 12 ki dwe genyen nan yon maryaj. Maryaj pa pou detwi. Maryaj se pou le progrès de l'un et de l'autre. Ok. Dakò? M ap pale de romantisme conjugal. M poko pale de sa. Se apèn m te touche kèlke pwen. Apèn. Dakò? Fò moun konn sa k romantisme conjugal. Epi tou, youn nan bagay ki genyen, Pastè Amel Lafleur, ki se yon ipokrizi de nos côtés, m pa konn si se jan madmwazèl Dendy ap di l la, se o kote des noirs. Moun nan sa l ap pratik l ap fè a, l pa vle tande yo fòme l sou sa. Se menm jan w t ap eksplike ke nèg la gen dwa pral nan relasyon a madanm ni, epi l di, cheri etèn limyè a non. Wi. Sa vle di, si l gade l peche oubyen si l gade l gen pwoblèm, ou pa dwe se yon pwotestan nou pa fòme. Moun nan pral nan relasyon a madanm ni, li di etèn limyè. Ou konprann? E nan chanm fème. Kòmsi ou konn gen moun ki marye, mari a pa ka antre al benyen a madanm ni. Non. Se pa yon wont. Se pa yon wont. Ou pa bezwen fèmen limyè a. Ebyen vwala. Ebyen kounye a la sa se edikasyon pa w ki bay sa. Se edikasyon k pral montre moun nan sa, men nou sòm okouran nan sosyete nou an. E jiska prezan, jounalis Raphaël, gen moun ki marye gen 5 an, 6 an marye a, madanm nan pa alèz pou l rete ni kò devan mari l. Et. Bon, finalman, mwen menm se fòmasyon sa m ap fè anndan legliz. Ou konprann? Madanm nan pa alèz pou mari a wè kwis li anndan chanm. Anndan chanm prive, wi. Prive, wi. Donk, où est le romantisme du mariage? Donk, mwen menm, m p ap travay pou fè sosyete a wont. Non. M ap travay pou m konstwi yon sosyete nan nivo pa m. M pa konn tout bagay. M ka fè yon erè. Men lespri m trè pozitif. Ki moun ki pa fè erè? Petèt m pa t panse kote m te objektive m nan se te fè le byen. Men m pa t panse si gen moun ki t ap deranje. Dakò? Donk ankò, je m'excuse pour le dérangement, mais la formation reste et demeure ce qu'elle est. Voilà, deux points seulement abordés. C'était, ou te wè, les raisons d'être du mariage. Raison d'être du mariage, c'est pour le progrès. Ok, la romance dans le mariage et différents types de romances. E m te gentan esplike sitiyasyon an. M al nan kolèj nan mitan gason blan, mwen soti avèk tout kretyente m, mwen pa ansent, mwen kenbe chastete m, mwen antre nan kolèj, mwen fè 4 an nan jeni, tout antouraj mwen se gason, e m pa pale de gason ki gason senp, gason ki konn panse, gason ki konn, ki gen mwayen, ki gen, ki byen ekipe nan sosyete a, ki anviwon laj mwen. Mwen pale avè yo, mwen kowòdine avè yo, mwen soti, pa gen youn ki touche m. Donk se yon edikasyon k fèt. Se yon travay ki fèt e papi m tèlman cheri m, li montre m kòman tout sa dwe ye, kòman pou m pale avèk yo, kòman pou m aji, kòman pou m konprann yo, e kòman pou m travay nan sosyete a. Si m kapab reyisi jodi a, se gras a Lesenyè, aprè sa papa m, manman m. Bondye beni nou. Merci beaucoup. N ap raple ke w se Dutty Mel Lafleur, twazyèm pitit fi pastè Amel Lafleur. Pastè Amel Lafleur, yon mo espesyal, kisa l t ap ye? Bon, mo espesyal, e pou mwen, premyèman, mwen remèsye tout ekip chèn 48, Radio Changement, mwen remèsye enjenyè Dutty ki te reponn a lapèl, reponn a lapèl pou l te vin patisipe nan emisyon sa a e pou l te pote eklèsisman pou tout moun. Gen moun ka rive di se madan Jack. Rete. Etsetera, se madan Fidèl, se yon lòt Fidèl, etsetera. Se trè byen. Nou apresye ou menm ki, nou remèsye w dèske ou te reyalize yon emisyon, menm si l pa long, men eklèsisman. E nou apresye tout sosyete a. Ankò, nou di w mèsi avèk objektif pou nou mande w eskiz pou davwa ou deranje, an menm tan tou avèk yon objektif pou n te toujou fè di byen. E objektif mwen ap rete toujou de mèm pou nou fè di byen. E si e sèlman si ou ta deranje, nou mande w eskiz, paske se pa objektif nou sa deranje moun. Okontrè, se konstwi jiska lamò, jiska lafen, e ke benediksyon pou tout moun, ke ou te byen, ke ou pa t byen, benediksyon pou ou, ke le Senyè retabli w pou apati de sèt emisyon pou la glwa de Dye. Mèsi. Vwala, mèsi paske w te ansanm ak nou. Nou remèsye tout ekip la. Se te yon limyè ke nou t ap fè konsènan se dosye.